Granmoun lontan toujou di, depi w wè yon ti poul cho, konn se malfini k dèyè l. Bandi Izo 5 segond te panse ke se li menm ki te wa latè. Li menm ak tout akolit li yo. Li te panse ke li se yon dye sou tè a. Ebyen, nan moman la, misye kouche sou kabann, lè m di lopital ke se lakay ougan, paske nou konnen nèg sa yo pa ka ale lopital vrèman. Misye etène lakay ougan l. Misye pi prè lanmò ke l viv nan moman sa n ap pale la kounya la. Sa k ta pase ke daprè yon temwanyaj yon temwen ki te sou lè lye, ki genlè menm abite nan Vilaj de Dye. Daprè enfòmasyon ke nou jwenn, ta sanble ke se yon gwo antèt ke anpil moun konnen sou non Dyekidesib. Nèg yo te arive fè yon kou sou misye deja, misye te di ke li menm li p ap pèdi lajan l lan. E nèg yo arive fè yon lòt dezyèm kou sou misye ankò ke kote ke yo pran yon kamyon machandiz pou misye, yon kamyon diri. Yo antre nan vilaj la avè l. Ebyen, misye fè sa pou l fè. Paske se nèg gran pantalon yo ye, se nèg gason kanson, nèg sa yo ye. Ebyen, daprè sa nou tande ke, daprè sa nou tande, gentan gen anpil sòlda nan baz la ki menm arive mouri. Paske yo t ale eseye pran diri nan kamyon sa, nèg yo rèd. Bandi Izo li menm bò kote pa l, misye etène lakay ougan, misye byen mal, jan m di nou an deja. M p ap fè plis kòmantè, m pral kite nou tande pito a pwòp zòrèy nou. Ta cheri, ou pa tande zen an, ou tande news la, ou poko anlè? Gen pasaj wi sèm, si w wè nèg yo pa pot machandiz la yo k pa vle, pou okipe yo k ap vin di, oh, tankou mouche a te di, oh si se moun yo jwenn li ye. Paske nèg yo mouri la, nèg yo malad la, y ap manje, nèg yo genlè te pran yon bagay yon moun ki se bwa fè, lè m di w bwa fè a, ki pi bwa a se pòtafè pase yo, k ap manje yo la, nèg yo mouri y ap mouri la, Izo malad kouche, ougan mande lajan pou swanye yo men ougan pa ka fè anyen vre non. Jan w tande a sè mwen, Dye ki deside sa e Dye ki deside pou li. Konsa l rele tout bagay li nèt, tout biznis li nèg Jeremi li. Li nèg Jeremi men isit tout afè l ye, tout biznis li, tout bagay li make Dye ki deside. Men lajan l lan yo te fè l peye, yo te pran kamyon diri pou li deja. Kamyon diri a ret anndan vilaj, yo pa fè anyen avè l, chak nèg k al pran diri, pote diri yo tonbe yo mouri. Lè yo wè gen 15 nèg ki mouri ladan diri a, kamyon diri a la jiskisi ap fè 20. Lè yo wè twòp nèg mouri nan diri a, yo kite kamyon diri a. Yo ba l vag, yo kite l gate. Men moun sa yo, si se pa madichon gen modi yo modi. Moun sa yo pa ta ka tounen nan afè l ankò. Yo tounen ale, yo pran kamyon l ankò, yo antre anndan ak tout moun ladan l. Tout moun Jeremi k ap antre Pòtoprens, yo pran tout moun yo ak tout kamyon. Yo mande konbyen li gade sou le chan anvan inè Dye ki deside konte lajan l pou t ale. Li di pap l ap peye lajan men l pap pèdi l. Ebyen men rezilta. Yo konprann nan e ka dyab yo fè mete pil pwen pou sou yo, yo konprann lè w mete pil pwen sou men fò w pa vòlò afè moun. Fò w pa manyen afè moun, fò w fè respè w. Ou mete pwen sou pou pwoteje w, ou pa met pwen sou moun pou al vòlò bagay moun, mache tire moun, fè krim. Nòmalman la ou gentan konnen pwen an ap kouri kite w. Ya la, lè kòk poud la ap kale yo la, dyab la ekate yo, bay poud la bat yo, se yo ki pran baton an wi. Paske si dyab la te, pwen an te sou yo, pwen an pa t ap kite kòk poud la kale yo konsa. Yon sèl kòk poud ki kale tout. Jan w tande l la sè m. Men Matisan gen pou l restore. Bondye gen pou l restore Matisan. E men ki moun ki pral pran zam yo? Moun ki te fè yo kado zam nan, li k pral antre vin pran zam ni. Moun nan ap antre nan machin vit pa fime moun pa wè. Y ap antre bay byen ta. Ougan mande 21 000 dola ameriken pou l trete yo. Yo pa ka jwenn 21 000 dola ameriken an. Chak grenn moun pou l trete a 21 000 dola ameriken. E l di yo, menm lè l ta trete yo, y ap mouri. Paske sa k fèt la pa fèt pou yo viv. Yo malad la, gen 5 ki mouri deja. Rès ka kouche ka ougan la. Bon, pa menm ka jwenn 21 000 dola menm. E la pou wè, pou wè, m tande te gen 3 kabrit, yo pran 3 machin pou nèg Jeremi an. Yo bay Dye Desid, yo bay youn, Dye Desid, e vle di pran machin manje moun yo, yo bay youn, yo bay machin nan, yo pa bay manje yo. Yo kenbe kabrit, poul, diri, tout bagay nèt. Li di l pa bezwen, lè yo rele l pou l vin pran, li di l pa bezwen yo ankò, yo mèt kenbe l. Sa vle di li vann nèg yo nan dyab menm. Gen moun k ap toujou deside, moun nan ap fè biznis li. Bon, e mwen k fè biznis mwen, mwen di Seyè men biznis la paske w di konsa avè w m ap fè eksplwa pou pwoteje m. Bondye di pwoteje pitit li tout kote yo ye. Mwen k fè biznis mwen mete deyò avèk Jezi. Aprè tout moun nan menm te a m wè moun fè pou vann yo fè lamaji. Moun nan fè ti te a mete nan galon l ap pwomennen nan maji li gen priyè pou l di, li gen maji demand pou fè pou l pase. Sèl mwen wi k fè biznis mwen avèk Jezi m pa gen lespri. Ou panse yon moun ta ap fè biznis sa lontan, l ap peye chofè, l ap peye travayè, l ap bwote manje al vann, manje bay fè gwo depo. Ou panse l ta fè l konsa? E gwo dyab, pi gwo dyab ke nèg sa yo. Ebyen nèg yo bliye gen dyab pase dyab. Yo bat kò yo twòp. Menm lè e pa Jacky Décide k ap manje yo sèlman, men pi moun ki te yo te pran machandiz yo t ap fè t ap toujou fè, kounye a twòp espedisyon nan bouda yo fè yon feso. Kounye a maji an, kounye a. Nan. Ebyen nan lari sa, sa map di nou, tout sa k kòmanse gen yon fen. Nou konnen sa deja. Tout moun ki kòmanse fè yon bagay nan vi l, li gen yon lè ke y ap abouti avè l, fò ke li pran fen. Paske bandi Izo te panse ke li te wa sou latè. Men kounya, misye kouche lakay ougan ke li etène. Ebyen vi sa, pi bon remèd li se ret trankil. Mèsi paske ou te rete gade videyo a jiska lafen. N ap pote yon lòt videyo pou ou nan jou yo la. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.